nou. Kouman w ye, Chelson? Bonswa, TT, se mwen menm. Se mwen menm, mwen anfòm gras a Dye, mwen la. Jan ou deja anonse la, mwen te gen pwoblèm kouran. Mwen te gentan kouri fè yon estrateji. Voye yon zanmi al fè m jwenn yon ti chaj. Konnen gen pwoblèm kouran Ayiti. Donk se ou k ap pale Chelson Sanon. Kòman w ye? Kòman w santi w jodi a aprè 10 an ou te fèmen dèyè bawo? Finalman jodi a ou jwenn liberasyon w, a ki santiman? Kòman w ye? Nou p ap pale anpil non, ou konn bagay yo, men di nou non, kòman w ye pou lenstan? Mèsi anpil TT, se yon vrè, se yon gwo kontantman ke l ye pou mwen jodi a, aprè 9 an, 6 mwa e 20 jou ke m te prive de fanmi m, zanmi m, ebyen jodi a mwen rejwenn yo, se vrèman anpil kontantman, anpil emosyon, e mwen ap di w mèsi anpil, ou travay anpil pou sa. Ou pa moun ki ap defann moun ki gen lajan, men ou ap defann moun ki pa kapab, moun ki pa gen moun ki pou panse pou yo yo. Se jan de moun sa yo ou defann, se sa k fè jounen jodi a, mwen jwenn liberasyon sa a. San ou menm, liberasyon sa a, m pa di li t ap enposib, men ki t ap ekstrèmeman difisil pou mwen. Paske se pa t yon bagay ki te fasil ditou. Tout moun te bliye dosye m. Pèsonn jij pa t vle pran dosye m. Poukisa yo pa t vle pran l? Poukisa yo pa t vle pran dosye a? Yo te pè? Bon, anpil moun pa t vle pran dosye m. M p ap fin di se pè, paske jodi a m ka pale, gen bagay ke m ka di. Te gen gwo kòb pou m pa t janm jije. Gen moun ki te toujou di m ke m p ap janm jije. E les preuves sont là. Yo di m sa a de, yo di m sa pa telefòn. Gen moun ki egzije m lajan, egzije m gwo lajan, gwo òf, ofri fanmi m gwo bagay tou pou m te fè antant ansanm avèk yo pou m pa t janm site non yo. Paske m te di mwen menm si tout moun prezante m kòm yon kriminèl, yon dilè de dwòg, yon kidnapè, donk mwen konnen m inosan, fòk mwen pale verite a pou m soti. Paske mwen gen fanmi menm jan avèk yo tou. Lè fanmi m resevwa nouvèl sa yo, l pa fè yo byen. Donk mwen santi m byen gras avèk ou menm apre Bondye. Mwen anfòm jounen jodi a, fanmi m kontan wè m. Anpil moun panse se pa mwen menm tou. Pwòp fanmi m wè m, yo pa panse se mwen paske se pa tout fanmi ki te gen chans pou te wè m lè m te nan prizon an. Wè, se vre. E aprè 10 lane anviwon, deja pa t gen gason tèlman, a di bagay la vin konplike. Antouka, Shelson. Mwen gen moun ki vin. Wè, kisa w di? Mwen gen moun ki vin, mwen gen moun ki vin chèche m nan tribinal la, ki te kite timoun mwen yo pi wo pase m avèk gwo bab nan figi yo. Fanmi m pase m nan jwèt y ap fè ti tato avè m pou m di kiyès sa, m pa ka di kòm m te konn pale ak moun yo. Men m pa t konn wè foto yo, m pa t konn pale sou videyo avèk yo, m pa ka konnen si se fanmi m. Se lè yo di m non, jis kounye a m poko ka kwè paske vizaj yo pa menm ankò. Gwo bab, Aprè 10 an. Gwo jèn fi. Aprè 10 an. Antouka. Epi m pa t ap ka soti nan, m pa t ap ka soti nan tribinal la pou kont mwen tou. Epi tou jan m konnen m konn Pòtoprens byen. Wè, wè, se vre. Se yon lòt vil mwen wè. Wè. Antouka. Chak kote m rive se m ap mande ki kote la ye. Y ap di w, ou wè se yon Pòtoprens ki defèt. Ki defèt, m kapab di ki te kraze, men kounye a ki vin kraze 4 fwa plis. Se vrèman lòt bagay. Antouka, nou p ap pale twòp Shelson, m ap sèlman di w ke anpil pridans, ou konn bagay yo deja, ou konn prensip la. Donk, epi la pridans est de mise, men m ap mande w tou pou ban mwen yon ti chans pou m remèsye kèk lòt moun ki te pran risk prèske menm jan avèk ou tou. Pou liberasyon sa te posib, te posib paske m rayi moun ki engra. Anpil moun ki engra e malerezman m konn moun depatman lakay mwen ke ou travay pou yo tou. E san ke se pa lajan jan ke yon seri de lòt moun egzije sa. Se nanm ou ke ou bay, se vi w ke ou bay yon seri de moun ki rann ou engratitid. M p ap fè menm jan avèk yo, mwen malere, men gras a Dye nou gen karaktè. E fòk mwen remèsye w yon lòt fwa ankò, Mesye Télus, ki ap batay pou mwen, pou m jwenn, pou m te jwenn liberasyon sa a. E m ap remèsye PM Jou tou, ki jwe wòl fanmi m, san ke li pa konnen m. Kote m ap pale avè w la la, mwen remèsye w, m poko remèsye l, mwen voye mesaj pou li, li poko menm li l. deplase monte desann tribinal pou mwen pandan ou menm w ap travay nan mikwo, w ap fè kout fil agoch adwat. Li menm, m pa menm konnen. M te kontakte misye tou yon fwa sou dosye sa, paske lè sa l te PM, m te di misye kisa, paske mwen enfòmasyon m genyen, sa yo ap di de misye a, se pa sa, kisa l konnen. Misye te pwomèt mwen ke tout sa ki posib ke l ka fè, l ap fè l, paske li gen enfòmasyon tou ke ou pa ta moun ke yo te vann nan. Wi, se sa. Epi, lòt sa pou m presize pou ou ankò, misye Thelus, se ke. E gon lè misye te di m tou, dosye sa l te fin bliye l, e lè m pale bagay sa, li konnen te gen bagay sa. Se ou ki fè l sonje paske mwen te fè yon bon tan m pèdi kominikasyon. Li te vin pa peye m ankò. Se yon dosye ke prezidan Jovenel Moïse te mande premye minis lan. Pandan m ap di sa tou, pami tout premye minis ke prezidan Jovenel Moïse pase, Jouthe se prefere l. M ap di w jodi an, se sa prezidan li menm li di m, e li di Jouthe sa tou. Li di m sa, li di m sa mwen menm. Li di m sa mwen menm pèsonèl e li di m sa tou APM nan tou. Se moun prefere l, malerezman li pa t kapab kontinye avèk li paske l t ap resevwa presyon. Se pa avèk volonte l ke l pa t kontinye avèk PM Jouthe. Se pa pou 100 rezon, li di premye minis lan tanpri, fè sa w kapab, ede jèn gason sa jwenn liberasyon l pou mwen paske ou plis kapab fè kontak yo o nivo tribinal la pou mwen. Ebyen, alo mwen la? Wi, ou la, ou la. Premye minis lan li menm li vin pa PM ankò, li kenbe dosye a. Yo bloke dosye a nan dekana a. Dosye a bloke nan dekana a kote ke gen moun k ap pran dikte nan men Pierre Espérance pou dosye a pa avanse. PM nan pa dekouraje. Li kontinye rele moun yo chak jou, monte desann nan tribinal la. Li di m pa mande nou lage Shelson, men m mande nou jije l paske mwen tou m ta renmen konnen kisa dosye a ye. Li di mwen kwè nan jistis peyi m. E ta sanble Pierre menm pè zafè jijman. Pierre sitèlman pè zafè jijman an, li gen anpil presyon jounen jodi an nan tribinal la, anndan menm sal dodyans lan. M te konnen, m te konnen. Men nou p ap pale, nou p ap rete sou sa, jan m te di w lan. Donk, m vle ke, premyèman, ou aranje w pou w kapab plizoumwen jere tèt ou. E nou gen pou n pale, byen si, men premye bagay ou bezwen pou lenstan, se jere tèt ou. Lè m di jere tèt ou a, dayè w se yon nèg ki etidye zafè sekirite. E, alò, gen yon enfòmasyon m bay avan w ale la, paske sa l enpòtan. E gen yon seri de nèg ki entouchab nan peyi a. M te di ke nan enfòmasyon m t ap bay, nan ankèt ke m t ap mennen sou dosye w lan, lè m rive nan zòn Jakmèl, m t ap tcheke, yo di m ke nan epòk ou te arete a, youn nan moun ki te kapab plizoumwen bay detay sou sa, se ta Jean Charles Moïse. Èske m bay manti nan pati sa a? Èske vrèman ou t ap fonksyone a Jean Charles Moïse yon epòk? Bon, ou pa bay manti, m ap presize pou ou ke m fè 2 zan avèk Jean Charles Moïse avan ke m te arete. Ok, mwen fè 2 zan avè l. Ou fè 2 zan ap fonksyone a misye? 2 zan a Moïse, e m pa sèlman te bodyguard Moïse. Mwen se manm fondatè Pitit Desalin. Ok. Epi tou, mwen se kowòdonatè depatmantal Sidès. Paske mwen menm, se ankèt m t ap mennen. Men kòm gen yon pakèt fanatik Moy, pafwa t panse kòmsi, si m di yon bagay, e pa paske m atake Moy. Se yon verite m bay Zole. Donk mwen menm nan ankèt mwen, se sa m te jwenn. Mèsi pou presizyon an, frè. E antoulèka, majorite moun ou tande nan Sidès ki moun Moïse Jean Charles jounen jodi a, se aprè m te mennen Moïse nan depatman an, e se aprè m te prezante l moun yo, mwen kreye 50 komite pou Moïse, a rezon 10 komi, a rezon 10 komi, 5 komite pa komin, paske nou gen 10 komin, se konsa m te fè l pou Moïse, mwen mete l chita avèk tout notab yo, paske mwen pa yon delenkan nan depatman m, m gen anpil respè nan Sidès, moun yo renmen m anpil, e sa ki pi rèd, gen jounalis ki konnen m. M ap m ap oze site non yon moun ke m te nan lise Pechina ansanm avèk li, mwen devanse misye 1 an nan laj, ni nan klas tou, ki se Romanès Samedi. Romanès Samedi. Ki se Romanès Samedi, lè mwen, mwen se pwomosyon 2002, Romanès pwomosyon 2003, je crois. Donk, e mwen te devan l yon klas. Lè m ap fè segond, Romanès ap fè twazyèm. M poko menm batay avèk yon timoun lekòl, vwa pou m ta manke yon granmoun dega pou se mwen ki sot pèdi dizan nan vi m. Se grav. Lòt sa ke m te vle, kòm pa gen tan. Non, e pa paske pa gen tan non, se paske m poko vle ou pale. Ou konnen ke nou gen pou n pale, dayè nou gen pou n fè yon emisyon espesyal. M te sèlman vle w salye peyi an, salye piblik lan, e konsèy mwen poko pale a ankenn medya. Donk, premye bagay ou bezwen kounye a se kòmanse rekipere tèt ou. Donk, pran kèk medsen fèy pou kòmanse jere tèt ou dabò ak fanmi w. Nou menm bò kote pa nou sipò ke n ka ba ou t ap ba ou paske m konn reyalite an. Sa vle di ke on fason pou kòmanse reprann tèt ou. Donk, premye bagay ou bezwen fè, se mete tèt ou an sekirite paske nèg yo pwisan nan peyi a, ou konn bagay yo deja. Wi, mwen konn sa. Mèsi TT. Mwen vle salye yon zanmi w ke m pa t konnen, ki te gen pwoblèm pou mwen tou nan prizon, m pa t konn sa paske m pa konnen l. Kiyès? M pa konnen l, ki se Lynn. Oh, Lynn. Gen yon moun New York ki rele m depi yè swa, ki di m Lynn ap plen dosye a ansanm avè m. Nerline Valcourt également. Nerline Valcourt, li toujou ap ban m ti tèks. Yeah. Ok, mèsi. Mwen salye moun sa yo e m remèsye yo. Moun sa se yon moun ki di m, ah, dènyèman m ap pale ansanm avèk li. Yon jèn gason ki te gen l san defann, ke l ta renmen konnen èske se Joseph Lambert ki kriminèl la ki pèdi misye nan prizon, oubyen èske se Pierre Espérance. Li di de tout fason, li konn tout moun sa yo pa bon moun, li swete ke gen liberasyon. Bon, m pa konn li, m pa konn pale avèk li, fòk mwen remèsye tout moun. Mwen felisite sa, m di l mèsi. Mèsi Shelson, antouka wi se vrè se konfime jan nap gadel nap tandel se Shelson Sanon, misye libere. Sa w di? Malerezman kominikasyon pa pase byen non. Ok, alo, e la? Wi, wi m tande w. Sa w di? Wi, mwen di w a mon grand étonnement, a mon grand étonnement, pandan m nan odyans lan, genyen, gen plizyè jounalis te gon bri anndan. Wi, yon avoka k al fè deblozay, m pa konn si se Pyè t voye l, m tande yo arete avoka l mande pou yo kanpe seyans kareman. Misye se yon nèg k ap chèche vizibilite, m pa site non l, se yon nèg ki nan kad ORA, m tande k ap chèche vizibilite pa rapò a Mèt Anèl Remy estime ke ki pale twòp, li menm tou l ap, m tande l kandida tou. L ap kreye vizibilite. M p ap site non l. E vagabondaj l ap fè. Se avan deblozay la. Avan deblozay la, gen yon ti jounalis yo ki t ap pale paske te gen entèwogatwa. Alo? Wi, son an pa bon. Shelson, son an pa bon. E, antouka, ban m wè, ban m wè sa. Gon zanmi di Marie André di, epi m ta, sa m ta konseye w rete a kouvè, tande frè m. Wi, misye konn sa deja. Shelson, Pou n pa pale twòp, m te vle w salye peyi an, salye piblik lan, anpil moun ki solidè de te travay te t ap fè, etc. Donk, mèsi Shelson, jan m di w la, ou konn bagay yo deja, donk pa al pale nan ankenn medya pou lenstan, pou okipe moun k ap rele w, se yon pakèt trèt dayè ou konnen yo deja, ou konnen yo deja, so, pran ti tan w pou rekipere w. Epi lè w kòmanse plizoumwen, nou gen pou n pale ak peyi an. M te wè w pale, te di w gen yon konferans de près ou ka bay, men at poko fè l pou lenstan, se yon konsèy ke m ba ou, paske atè a pyeje. Wi, mèsi. Ok, frè m. Pèmèt mwen salye pou yon dènye fwa, yon dènye fwa. Pèmèt mwen salye selil RMDE a. Wè. E m ap tou enfòme w tou. Nèg yo te byen trete w anndan, nèg nan selil ou yo? Nèg yo trè byen trete m. Ok. Trè trè byen trete m. Nou viv an frè. Pa gen moun ki konn kiyès ki milyonè, kiyès ki pòv. E tou, m ap ba w, m ap ba w yon enfòmasyon la tou. Se yon pakèt nèg ki oditè w an kachèt, m grate nèg yo. Donk, yo rele sa grate. Ah, nèg yo toujou ap tande TT nan selil yo. Se yon pakèt nèg ki oditè w an kachèt. Se yon la familia gen yon radyo pou ou espesyalman. Oh, e bò kot Sonson te ye? Se bò kot Sonson m te ye, misye gen yon radyo pou ou espesyalman. Ah, misye gwo fanatik TT wi. Wi, pa negosye. A kiyès ou te ye? A kiyès ou te ye ankò? Clifford Brandt wi. Clifford Brandt. Ah, gwo, gwo, gwo oditè TT wi Clifford Brandt ye la. Gwo oditè TT ki pap dòmi san TT. Oh, ou tande koze. Nou gen komisè Gilles Michelet. Oh, misye, misye, ah, e nan menm selil sa misye ye tou, e Michelet Virgile. Nan menm selil toujou. E lòt zanmi an, avoka a. Nou gen Mèt Robinson, oh, ki pa tèlman tande radyo, ki pa tèlman tande radyo. Oh. Depi yon moun ap tande TT, l sispèk se TT l di ba l volim. Antouka, monchè, mèsi anpil, m byen kontan aprann sa. Te gon minis tou. Gon minis anndan. Oh, gon minis, kiyès sa? Se ansyen minis spò a. Oh, Lescouflair, misye anba? Lescouflair. Oh, Evens Lescouflair anba, wi. M pa t konnen. Wi, nèg. Wi, misye anba, se youn nan nèg onèt tou. Wi, se youn nan nèg onèt. Donk, m pa konnen de sa yo repwoche l, men misye pa vòlè. Wi, non misye pa vòlè non, men misye genlè te nan prita ti gason e wi sa yo repwoche li. Antouka, kenbe la Shelson, jan m di w la, jere bouch ou tou papa, paske peyi a frajil, men reseye rekipere w avan tout bagay. Kenbe la. Ok, mèsi. Anfòm, Shelson Sanon, wi. Eben, se jis pou n di ke se vrèman konfime, Shelson, misye jwenn liberasyon l e jan nou sot tande mèt.